e bonswa avèk tout zanmi nou yo. Sa depan de lè ke wap gade videyo sa. Non pa nou se Frè Reginald Louis e nou vrèman kontan jis pou nou fè ti bout videyo sa pou nou pataje ansanm avèk ou ki se zanmi nou e ou menm tou ki pral zanmi nou. E nou kwè ke lap sèviw, lap sèviw anpil, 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 anpil. E jis avan n ale pi lwen, e wap fè yon gran bagay pou nou e nou kwè ke Bondye ap beniw. Pa neglije fè sa, e m kwè ke si w fè l, l ap tounen yon ankourajman pou nou menm, jis pou nou kapab fè plizyè bagay sou chanèl la. E kisa li ye? Premyeman, w ap like videyo nou yo. Dezyèmman, w ap abòne avèk chanèl la. E twazyèmman tou, si toutfwa w te gentan abòne ansanm avèk chanèl la, sèlman w ap kite yon mo dankourajman, w ap fè yon kòmantè jis pou ede nou, pou fè nou santi ke travay ke n ap fè a, li bon. E m kwè ke avèk èd de Dye premyèman, n ap rive, n ap reyisi avèk travay sa a. E nou kwè ke tou, avèk ou menm tou, n ap reyisi nan travay sa a. Paske ou ap ede nou anpil, anpil. Pa bliye se yon videyo, se yon chanèl ki fèk kreye, se yon chanèl ki fèk kreye, nou fèk kreye l. Men nou fè l pou yon bi byen detèmine. Premyèman, kisa li ye? Nou fè l jis pou nou pale, ankouraje de moun nan levanjil, ou konprann? E jis pou nou parèt avèk de sijè pou n ap trete. Epi nou fè l tou, e nou moutre kèk moun pafwa, e kòman pou yo fè minyati, mete sou Facebook, kòman pou yo enstale yon aplikasyon. Nou fè anpil bagay sou li. Men sa ki priyoritè sou li menm, se pale moun enpe moun yo enpe de levanjil. Nòmalman nou vini yon sijè ki vrèman enteresan e m kwè ke w ap renmen l, menm si l p ap dire anpil tan, men m kwè ke w ap renmen l e w ap abòne, w ap like videyo. Ki sijè li ye? Sijè a trè senp. Gen de bagay ki rive w nan vi a, se ou menm li te dwe rive. Gen de bagay ki rive w, se ou menm li te dwe rive. Se pou ou menm ke li te la. Ou konprann? Se pou ou menm menm ke li te la. Sa vle di gen de bagay ki rive w, ou pa bezwen ap mande, poze tèt ou kesyon poukisa l te rive w. Poukisa se mwen menm ke l rive? Poukisa? Poukisa l pa t rive yon lòt moun? Non zanmi m, frè m, sè m, gen bagay ki rive w nan vi a, se ou menm li te dwe rive, paske sa te gentan kreye pou ou menm. E se sa k fè, lè gen yon bagay ki rive w, yon bagay ki mal rive w, ou pa gen pou fè lòt bagay, pou w ap kriye, rakonte, plede rakonte moun tout kote w pase, pou w ap di moun yon seri de bagay. Non, ou pa gen pou fè sa. Sèlman w genyen pou pran jenou pou lapriyè, pou di Bondye ba w fòs pou w kapab reziste devan pwoblèm sa a, devan bagay mal sa a, ki yon ti jan depase fwa w. Pafwa l pa depase fwa w, paske Labib di nou, e nan 1 Korentyen 10, vèsè 13, li di Bondye p ap kite tantasyon an vini odela de fòs nou. Sa vle di tout tantasyon, tout malè ke nou jwenn sou chemen nou, lòske n ap pèsevere nan levanjil, m kwè ke li pa pi fò pase fòs nou. Ebyen, se sa k fè li trè enpòtan, li vrèman, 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 vrèman enpòtan. Lòske pwoblèm sa yo rive sou wout ou, zanmi m, aksepte yo, menm jan chante a di, kòmsi li te dous. Paske li p ap dire lontan, byento l ap sispann. Nou te kapab pran le ka de Jozèf. Jozèf, pitit Jakòb, lòske, e Jozèf se te yon nonm nan pitit papa l yo ke Dye te renmen anpil, paske se te yon nonm ki te renmen Dye. Jozèf te vin fè de revelasyon. Lòske Jozèf esplike frè l yo revelasyon an, nèg yo te vin gen ògèy kont Jozèf, yo te pran Jozèf, lage Jozèf nan pi, maltrete Jozèf, jiskaske yo te vin vann Jozèf an esklavaj. Enben, Bondye fè pou Jozèf, se te yon wout, se te konsa wout Jozèf te trase. Hein, wout Jozèf te trase konsa, fòk Jozèf te pase nan etap sa yo pou ke l te kapab vin devni premye minis an Ejip. Enben, lòske yo te vin vann Jozèf, enben se konsa Jozèf te vin twouve l an Ejip, e kay yon mesye ki rele Potifa. Lòske Jozèf kay Potifa, Jozèf te pa t, tantasyon Jozèf yo, mizè Jozèf yo pa t ankò fini, paske se la Jozèf te kòmanse te vin ap resevwa anpil, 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 anpil gwo tantasyon sou wout li. E se sa k fè Jozèf ta pral fè yon pawòl, li ta pral di yon pawòl nan Jenèz. Jozèf ta pral di, pou ki li pa fè yon gwo mal. Yon gwo peche kont Bondye l lan. Lòske fanm nan te vini pou Jozèf te sèvi ansanm avèk li, Jozèf pa t chwazi rete, men Jozèf te rete fèm devan Bondye, paske l kwè l t ap sèvi yon Bondye fidèl. Ebyen, mezanmi, lòske madanm Potifa te vini pou l pran Jozèf, pou l te fini, e pou l te, tout detèminasyon l, se pou Jozèf te kouche avèk li, men Jozèf pa t aksepte. Lòske l kenbe Jozèf, Jozèf retire rad li, Jozèf kouri, Jozèf ale, Jozèf te kite rad li. Ebyen, l te vin akize Jozèf devan mari l, li te vin di mari l ke Jozèf te vini pou l fè bagay sou li, li nan kou, nan fè fòs, nan fè fòs, li pran rad Jozèf. Ebyen, Potifa te pran Jozèf, li te mete Jozèf nan prizon. Ebyen, nan prizon an, Jozèf, Bondye ta pral fè yon wout pou Jozèf, kote ke Dye ta pral delivre Jozèf nan prizon an, lòske de mesye yo te vin fè revelasyon, chak te fè yon revelasyon, Jozèf te ba yo esplikasyon tou de rèv yo, ebyen, jan l te di a, bagay yo te rive konsa vre, mes bien-aimés. Epi apre, wa Farawon pral fè yon rèv, pandan sa, Farawon pral fè revelasyon an, li pa gen pyès moun ki pou ba l esplikasyon rèv la. Ebyen, se konsa Dye pral sèvi avèk Jozèf pou Jozèf al esplike l menm nonm sa Jozèf te esplike nan prizon an, ki te jwenn ke sa l te di a rive vre, ebyen se menm nonm sa ki pral di Potifa, gen yon nonm nan prizon an ki kapab esplike w, ki kapab ba w esplikasyon rèv la. Men byeneme, m pa bezwen ale twò long pou m di w ke men ki revelasyon l te ye. Men sèlman Jozèf te bay esplikasyon an, li te di rèv la, e non sèlman li te bay esplikasyon rèv la. Epi se konsa, wa a te vin jije nesesè, li te wè Jozèf etanke yon nonm, yon òm save, yon nonm ki gen lespri Bondye, ebyen li te di Jozèf konsa, gade, l ap mete Jozèf premye minis, premye minis nan an Ejip. Efektivman, sa te rive konsa vre, Jozèf te vin wa, vin premye minis an Ejip. Ebyen, Jozèf te fè anpil bagay, mè byeneme. Sa vle di pou m di w ke gen de bagay ke w ladan yo, gen de sitiyasyon, gen de eprèv ke ou kòmanse jwenn nan vi a, ebyen, m vin di w, li p ap dire lontan, paske byento l ap sispann. E m vin fè w konnen tou, se pou ou l ye. Pran l avèk jwa, pran l avèk kè kontan, avèk kè kontan, e kòm se yon bagay ki te dous li ye. M kwè ke mo sa yo va sèvi w. M kwè ke w va pran yo, ou va pran yo pou bousòl ou. E lòske w va santi w fèb, lè tantasyon yo, pwoblèm yo vin devan w, m kwè ke w ap reziste. M kwè ke Dye ap beni w, Dye ap vide gras li sou ou menm, si tout fwa ou tande pawòl sa yo, ou mete an aplikasyon. Sa ke m ta vle pou fè, mete an aplikasyon. Kenbe yo pou ke ou kapab grandi de fason espirityèl. Enpi dezyèm bagay ke w ap fè pou mwen tou, jan ke m te di w nan kòmansman, like videyo nou yo, abòne avèk chanèl la, epi si tout fwa ou te gentan abòne, mete yon ti mo dankourajman pou nou, pou nou kapab fè travay la. M kwè ke pawòl sa ap sèvi w pou tout tan e pou tout letènite. Bondye beni w, Bondye beni w, se frè Reginald. Abòne pou w kapab jwenn lòt videyo ke n ap lage e deja yo. Mèsi, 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 mèsi.